Alo, baby. M anfòm cheri, sa k ap fèt? Ah, nou la m wè w lage m, baby. M anvi wè w cheri. Ah, konnen baby, pou dat sa cheri. Nou gen 2 mwa ansanm man, so m pa ka sipòte ankò, m pa kapab ankò man. E vre cheri? Anben pa gen pwoblèm. Sou plas la m ye la, sou plas la m ye la, m te vin fè yon ti detant sou plas la. An pa gen pwoblèm cheri. Baby, wè, m ap pase lakay la sèlman m chanje m, ou mèt, epi lè m rive m ap rele w. Ok baby, pa gen pwoblèm. Kèt! Tout afè la mesye. Aprè midi sa la, mwen vle di m bagay k ap pase la non. La. Yo! Oh, sa la freo? Ou pa wè non mèt la. Pa nou la sa k cho la menm. M pa la menm. Sa gen la, ou kòman poze w konsa la menm? Ah, ou konnen menm. Kote w prale pou fre konsa papa? Bwòdè, vwayaje m pral vwayaje la. Vwayaje! M pral dekouvri yon peyi tou nèf apremidi a la, bwòdè. Tou nèf. Yo, m pa ka gentan rete non, bwòdè. M Yo, pa bliye nimewo pye m non papa. Ah, ou pa gen pwoblèm. Nimewo pye m se 7. Pa gen pwoblèm, baz. Yo, resan, sa k gen la? Poze menn. Jan bagay ye la menm? Anfòm papa, e ou menm? Ah, nou la papa. Yo, menn. Bon, m wè w poze la, gen lè nèg soup la w ye menn. Monchè, gon ti lady yo rele Lovena la bwòdè menn. M gon randevou avè manzè, èske w pa wè manzè pase la men silvouplè menn? Non, m pa wè manzè non menn, apèn m chita nan baz la frè. Anben ou pa gen pwoblèm non baz. Ben poze menn. Yo! Alèz. Pa gen pwoblèm. Yeah. Jan Pipo djòlè mesye, si m ka di Pipo bay sa. Djaman byen patnè m. Oh, sa k gen la? Sa k gen la Pipo? Sa k gen la menn? Sa k cho menm bwòdè? Konnen poze menm. M pa wè w menm non bwòdè. Ah nèg poze nèg yo pa pale la. Ki kote w pral la bwòdè? Ki kote w pral la menm? Aprè w konn matant mwen an la pa gen ti kounye non boka ou pase nèg pa bon la menm. Anben bwòdè, nou p ap ka rete pale non bwòdè, m pral vwayaje la piti. Ou pral vwayaje? M pral vwayaje, m pral dekouvri yon peyi tou nèf, tou nèf. Djòlè vre. Djòlè. Bon, ou di w pral vwayaje, bon, menm bon rad ou pa gen. Nèg k ap vwayaje yo toujou gen vès sou yo, papa. Bon vès, bon rad. M alè ret nan bagay sa yo, monchè, m pa bezwen bagay sa yo bòdè m. Epi tande non, syèk m avè w m pa menm konnen ou janm gen paspò. Alèvwa di e viza w ta gen. Tout sa w pa konnen pi gran pase w piti. Ou bezwen wè viza m? Montre m viza. Men viza m frè. Sa sou kapòt li ye, w ap di viza menn. Yo, m pa bezwen konn tout priye sa yo. M pral vwayaje, m pral dekouvri yon peyi tou nèf bòdè m, tou nèf. Tou nèf? Tou nèf bro. Wa sonje m? Ah bon, ou konnen, pa gen pwoblèm non. Kenbe la. E pran m t ap pran. Ebyen m ap bay madanm ou nouvèl la, tande. Kòman ou pral bay madanm? An e sa w ap mennen? Sa misye ap vin di la? Tout tan madanm ou, an e sa w ap mennen? Pa gen pwoblèm. Yo, yon peyi m nou pral dekouvri tou nèf. M ap bay madanm ou nouvèl la papa. Oh shit! Oh Jezi, gad kote Pipo fè m fè dò boule mesye, Pipo mechan.